Glwa a Dye, nou rive nan yon moman kote nou pral mete fen avèk seri etid sa yo pou jodi an. La kote ke nou t ap aprann ansanm kòman ke pou w padone, fò w resevwa padon. Sa enpòtan. Sa vle di ke toutotan ou poko sove, l ap difisil pou padone. Paske le pardon, la grâce, se Jezi menm ke li ye. Se karaktè Bondye ke li ye, pou gen kapasite pou padone, pou gen le courage pou bliye. Lè w sonje les souffrances que Jésus andire pou ou menm, les maltraitances ke li sibi nan plas nou, lè nou sonje les bienfaits de Dieu ki vin ba nou esperans ankò ke nan yon jou nou va viv avè l pou tout tan. Sa mete nou nan yon kondisyon, nan yon sitiyasyon pou nou toujou prè pou n fè lavman dè pye avèk lòt yo. Pou nou bliye sa yo fè nou. Paske Bondye pran fado peche nou yo, tout sa nou fè ki pa bon, li jete yo lwen l. Li bliye yo. E se sa k fè nan Matye 6, 14, li di si nou pa padone lòt moun ki fè nou ditò, Papa nou nonpli p ap padone nou. Men se pa paske w padone lòt moun ki fè w ditò ki fè Bondye padone w vre. Men se paske ou padone dabò pa Dye e ou kapab padone lòt yo ki fè w ditò. An en mo, Bondye di w si w wè w pa ka fè sa, sèke l poko padone w. E se konsa nou vin santi nou nan nesesite pou nou genyen ou pou nou jwenn padon Bondye. Wi, glwa a Dye, nou ap kontinye ansanm avèk ou pou nou eksplore ansanm, ebyen, la magnificence du salut de Dieu dans la vie de ses enfants. Rappelez-vous bien, il y a une preuve tangible qui doit se faire voir, une preuve indispensable comme signe que nous avions reçu le pardon d'entre les mains de Dieu. Il faut que nous aussi, nous fassions preuve, nous soyons aptes à comprendre les autres, à souffrir pour les autres, à pardonner les autres, à nous humilier devant les autres pour rechercher la paix. Paske Labib nou di, il faut rechercher la paix et la sanctification avec tous, parce que sans laquelle personne ne peut voir le Seigneur. Si vous ne pouvez pas pardonner aux autres leurs offenses, comment pourrions-nous dire que nous avons reçu le pardon? Et le pardon doit être cette caractéristique divine qui maintenant nous transforme à la personnalité de Dieu ou encore dans un caractère divin. Parce que le caractère divin, le caractère de Dieu, s'est fait valoir dans la mission de son Fils de venir sur cette terre. Eh bien, pour payer le prix, la rançon du péché et libérer beaucoup. C'est pourquoi Jésus a dit, pour dresser une parallèle, eh bien, avec son pardon et le pardon que nous devons partager aux autres, eh bien, il faut toujours, toujours pardonner et ne point se relâcher. Sans mesure, sans regret, sans hésitation, il faut le faire. Puisque Dieu, même sur la croix, Jésus a pu relater, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Si aujourd'hui nous avons le privilège de parler de la parole de Dieu ou de parler ou de mentionner le nom divin, c'est parce que Dieu nous a pardonné en son Fils. Il faut le faire 77 fois, 7 fois, 70 fois, 70 fois, 7 fois. Et c'est une recommandation divine. Amen. Êtes-vous pardonné? Et pourquoi ne pas pardonner les autres? Parce que Jésus lui-même a dit que il pardonne toutes nos iniquités et il guérit toutes nos maladies et il ne se souviendra plus de nos péchés, ni de nos iniquités, parce qu'il les a effacés. Pour toujours. Voilà. Pour toujours. C'est pas quelque chose qui est fait de façon conditionnelle, comme c'en a été le cas dans le jardin d'Éden. Le jour où tu en mangeras, tu mourras. Tu mourras, excusez-moi. Ici, le salut était conditionnel. Pour que nos parents puissent conserver le salut, eh bien, il avait fallu, eh bien, se dégager, eh bien, du fruit de l'arbre défendu. Chose qu'ils n'ont pas fait. Et maintenant, nous savons que Jésus est venu, lui, eh bien, pour nous justifier à travers sa fidélité à la parole de Dieu. Il n'a pas désobéi, il n'a pas renoncé, il n'a pas méprisé la loi de Dieu jusqu'à la mort de la croix. Et c'est là que nous avons trouvé cette grâce, cette opportunité de devenir encore amis de Dieu.